fè semèn sa a wi, menm kote ougan m pa ka ale non. E m bezwen pou travay yo fèt rapid pou moun yo ka pran rapid. E m pa gen kòb semèn sa yo non. Antouka m ap chita la, m pa konn ki moun k ap pase la, si se yon may m ap bay pou m fè lajan. But m ap tann, m ap wè èske gen moun k ap pase oubyen èske gen moun k ap vini nan baz la la. Jodi a fò m fè kòb wi, m pa ka pa fè kòb. Antouka, m ap chita la pou mwen. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la ou menm? Chèz ki pou w. Sèl moun ki gen dwa chita nan baz la la wi. Wi. Sèl moun, ou pa sèl moun ki gen dwa chita la? Gade. Gade. Talè, talè, ban m di nou yon bagay. Kote m chita la, nan salon lakay nou oubyen m pa konnen sa m vin fè la? Enben wi, nan salon lakay nou menm. Fò jan pou ale la frèt. Mesye nou merite kale wi mesye, si m pre frèt la m fèt kale nou. M chita kote, m chita kote n ap di mwen sa m vin fè la. Nou genlè pa wè kiyès n ap pale la mesye. Ya mesye, kòmanse leve la. Èske yo pa aprann nou pou nou pale byen ak yon moun nou pa rekonèt? Talè menm m pa bezwen konnen ou te mèt lougawou, ou te mèt Bondye, ou te mèt chidepòt sa w te a. Gade ti kòlèt avèk yo. Ti kòlèt an nou fin wi mesye, nou kite mwen. Nou la pa fè nouvèl. Ou pa fè nouvèl. Èske ou pa fè nouvèl? Se nou ki rete pa bò isit. Ay mesye! Leve! Yo, yo, kenbe w. Leve. Ba mwen nou, ey, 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 ey. Mesye, ban nou sal n ap chifonnen. Soti la mesye. Soti la mesye. Gade ti tèt a miche. Talè, pou konbyen kòb n achte baz la? Pou konbyen kòb n achte salon an? 1992. M pa di nou mache yon sèkèy, m chita mwen fèt pou tout moun. Li fèt pou tout. Kisa w make la? Ou wè yo make piblik li moun chita. M pa wè la make salon tou. M pa wè si sa make chanm a kouche. Ou konnen achte n achte wi. Talè, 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 mesye, talè. Nou pa rekonèt yon fi, nou pa dwa manyen fi konsa mesye. Nou ka pran prizon wi, nou konn sa. Ou rantre soulye m nan djòl ou. Pa mwen m tande. Pa jan pou pa mwen. Bon wè, m ta prale, m ta fè 10 minit la, m ap fè tout lannwit la nèt. Guys, kès ki pou w la? On pwen oubyen yon van? Mesye gaye mesye. Pou ale menm. Yo, do, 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 do. Ti fi a ka byen itil nou. On ti pi sanni. Ti fi a ka byen itil nou. Nou menm nou pa konn kiyès nou ye n ap pale anpil. Mesye pa kole pre l nou. Bon men kole. Fè sa w fè a. Nou sal mesye pa kole pre l nou. Ti pa fi pa yo. Ou a sonje sa nou t ap pale lòt jou a? An nou rantre. Ou gen kèk bòkò bò kote w? Bòkò. Talè. Oubyen se plafon manbo a ki di w. Talè, talè. Eskize m wi si m pral poze kesyon sou kesyon, kesyon pa poze sou kesyon. Men poukisa nou mande m? Paske pa bliye nan peyi sa moun pa tèlman kòmsi pale de pwòp vi prive, ou pa konprann? Sa k pase menm? Lòt jou nou chita la, m tande yo t ap misyonè, misyonè, ap bay levanjil, yo vin bay levanjil, e nou konsa nou ka fè frekan ak nou, nou bezwen manje. E vre mesye, nou gen moun sa yo k ap anmède nou tou? Wè, e sa k fè m di nou lè nou pa konn moun nou pa koute sou moun mal la wi. Nou wè kòman nou sot ap derespekte m lan, pandansetan ti pwoblèm nou genyen m ka ede nou. Nou wè? Fò n pa eseye fè sa mesye. Se pa e blag k ap mennen. Ti pwoblèm sa ou ka ede nou men e ap nou fè erè non. Paske nou pa bèy ak erè. Wè, m p ap mennen nou nan ka ougan. Wè mwen menm, 2 jou, 3 jou. Si lefò yon jou m bay sa. Sa nou fè? Sa n ap fè? N ap pale non moun nan tou sèk. Mwen pa konn di non moun nan. Ou konprann? Nou poko ka kouri di non moun nan konsa paske nou poko fin alèz ak li, se kèk kesyon n ap poze e nou poko ka kouri di tout bagay sa yo. Men sèlman, èske w ap ka fè sa pou nou? Mesye, di m tout sa nou gen pou nou fè la. Wè, m pa pral al avè nou lakay mwen non, la m ap fè pou nou la menm. Kounya la? Oh oh. Pa janm pa mache. E si sa pa fèt? E si sa pa mache? L ap fèt mesye, l ap fèt. Pa nan bay fake non. Gen nou pa konn men non. Sèl sè a nou an nou konnen. Ann ale, ann ale. Nou mèt ban m, ban m. Èske n ap travay? Nou bezwen travay la kounya oubyen? Kounya la. Ok. E ki non sè an nou an mesye? Sara. Sara. E sè levanjil la nou di nou pa konn non li non? Nou pa konn sè levanjil, sè levanjil. Men sèlman li pa tèlman wo non. E Sara, ki koulè l? Sara ti dam klè. Klè. Kout. Pa vin souke sou mwen, monchè. Relax, mesye. Nou mèt chita, mesye. Ah. Non, monchè, mwen ap souke sou. M p ap souke sou. Ah. Lè fini, menm si m souke sou, anyen, nou p ap gen anyen, non. Bon, e pa kouri, mesye. Talè, e a mouchwa sa w sot frape moun nan tèt ak e ba? Pa enkyete w, pa enkyete w, bazan. Ya la pou fè moun mal. Pa enkyete w. Menm si w te frape w, ke timoun ou ye, timoun ou ye, m pa t ap fè w sa konsa. Timoun ou ye. Nou di msye a rele Sara. Sara. Bon la, chita la. Sè levanjil la. M pa bezwen konn non koulè w kote w rete. La. Mesye. Money. Money. Non, monchè! Prete, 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 prete. Money. Bon, bagay la bon, epi si yo poko fin fèt. E m pa wè goute, m pa wè pafen. Wi, wè mwen m pa janm fè bay manbo malfektè menm. Wè mouchwa sa avèy fèt mirak. Ou pa bezwen enkyete w, mèt kòb la, tande, resan. Konbyen kòb resan? Mèt sa, bon men nonm li pa menm ase menm non. An, mwen 30 ti kòb pou m bwè dlo. Sa pa pase monchè, nou bezwen pou nou fè travay la kounya. Wè mwen menm, pito nou kwè nan mwen a mouchwa nou pa kwè moun a pil boutèy pakèt bay dlo santi. Nou wè kòman m mache byen fre, byen klere. Nou pa gen kòb la pou nou fè travay la. Men, bon, m pa manyen mwen vye bagay sa. Men, tann, tann, tann. Sa pou fi a. Sa pou sa. Ou pa manyen ak mwen, ou pa manyen ak mwen. Non, monchè, mwen menm. Mesye, nou mèt fè m konfyans. Non, m pa manyen tout bagay. Ou pa bezwen enkyete w. Ou wè tout moun k ap ban nou pwoblèm la, n ap jwenn rezilta a. Oke? Men, m di nou sa, kòb la pa ase non. Lè moun yo mouri, mesye, n ap peye m wi. Nou ka pran yon 50 dola ankò. Sara, sè levanjil la, m pran la. Mesye, wè la, m p ap ban nou vye bagay apre simen yon pakèt bagay. Wè sè a, l ap tou mouri. Li p ap pran 3 jou pou li pa mouri. Nou tande sa m di nou? Y ap mouri. Tout bagay k ap pèsekite nou, tout moun yo ap mouri. Tann. Madanm nan, lè sè a nou mouri, n ap kontwole w bak. Paske li pa sèlman Clara bout. Talè, ou di sèlman Clara bout, e sè a nou konn fè. Talè mesye, wè lojik la n ap fè la? Bagay sa pa regade m, li deja la e la nèt. Nou p ap ka sove lavi a ankò menm, paske li deja nan mouchwa. Se depi avan wi pou nou te byen kontwole. Mwen m p ap ka fè anyen non. Men oke. Enben mwen. E bèy sa pa konsène w tou. Men nou pa gen dwa pale sa devan m, n ap tann nou deplase mesye. Bagay yon sè konn fè manje se pa anyen nan bay sa. Sara. Pa sere kò ban pou tout manje la. Ou wè m sanble ak yon fake? Gade m byen pou wè si m sanble ak yon fake. Ou sanble ak yon fake, bon fake koulè sa. Ok, m ale tande mesye. Èske n ap toujou ka pale? Nou pa gen telefòn. Antouka m pa konnen, n ap toujou wè m la. M pa nan ba moun telefòn. E a kondisyon lè w ap di w ap toujou la pa pou chita tande. Enben pou bèt chita. W ap vin met kò w an kabrit w ap bèf w la. Kisa nou ye w ap vin di? An kabrit ak bèf ou ye? Fò je pou ale, sèlman fè misyon. Mesye m ale tande a fin pa lòt vin nan zòn nan. Bann fake. Gade ti tèt a yo. Wè la menm. Nou pa nan fè diskisyon. E di aprè 2, 3 jou, sè ap mouri. E l ap gentan gen kòb nan men nou. Paske vann n ap vann li. Ebyen tou, alò prale, nou pa prese. Gade, balo, wè moun yo, wè tout sa nou, fi a y ap pase sou fyèl a nou. Ah, monchè. Raple m gen lòt kote m la. Gade koze. Nia! Lèti. Pale nou pito. Vin chita. M pa santi m nòmal non. Men depi kilè sa Dora ale nan misyon li pa janm mete pye. Wè si nou pa gen yon pwoblèm Jodi a, yon move nouvèl n ap genyen demen si Dye vle oswa aprè demen. M pa santi m byen non. M santi m gon bagay. M ap priye, grann. Antouka, m santi kè m ap grate m. Anben, se sa m sa ankò. Anben, ok. Rantre anndan.